Se pou afè pikem l ap fè m kriye. Wè, jodi an, gad gwosè pla tousèl kontwòl. Li pa pale menm, li a Sonsonn. Jan ou renmen pale. Wi. Hein? Sa k pase Sonsonn? M pa, ou pa fè w pa raje. Ou konnen mwen menm, m pa fè w anyen, poutèt sa ou pa dwe nan bagay. Ou serye? Wè, m ap fè yon bo. Pa di bagay sa pou moun tande non. Sa gen la? Ou pa di bagay sa. Mwen di w, kòman ou fè ap manje epi nan telefòn? Ey, ou pa w ap manje nan telefòn? Ou tande w ap di m en. M pase m pa pran menm. Harmonik ki konsa wi. Dakò cheri doudou, n a pale. Fè m fere l, fè m fere l. Fè m fere l. Jenny pa fouti gade m la. Li sispèk. Men ni li a baby yo chita menm kote. M pa janm nan videyo yo non, sa k fè sa? Bon m pap pale. Sa w gen la? Sa w gen la? Li mande fanm nan tounen. Eh, li sou kou. Li sou kou. Li kite onèt? Li bo pou Monik. Y ap tounen. Li kite fanm nan, oswa fanm nan kite l? Avantaj pou Monik. Avantaj pou Monik. Fanm nan kite. E sa menm, se yon bagay konsa Monik t ap chèche. Oh oh. E sa k ap pase la? E pa m ap fin manje. Men bagay mwen fin manje nan pase m kon jan vant mwen pa plen la. E pa m ap fin manje. M pa kwè sa. Vant ou pa plen kontwòl? Non. T'en es sûr? M di w m fouti. E, e pa bagay lè yo fè yo met plis vyann. Wi men. Wi men, yo met vyann. E, yo met anpil. Kote? Sa pa gen? Ou gen. E di di l ba mwen pil vyann. Non, ban m pale. Ban m di w. E! Sendomeng nou ye la, tande! Sendomeng nou ye la, frekan, sou moun, nou pa Ayiti la. Videyo a pa bon, m pa konprann ekran telefòn mwen an. Misye pale de. Ba li la la, Sendomeng nou ye. Lage, lage. Misye pale de lè w kay moun, lè w bagay sa yo konn plen vyann. Bèf malere pa fè gaze, pa fè gaze. Gad gwosè bout vyann nan manje ba Lina. N ap di l pa gen vyann. Men ni gwosè bout vyann, wè l pa vle m gade non. On ti bout zo wi. Wè la genyen Sonsonn. M gade tou, m ba w aksè. Sèl mwen menm pa gen bagay. M ba w aksè. Ou konn sa k fè m pa gen, lè Monik t ap pran e sa anlè yo te pran. Serye. Tout ti bout zo anlè a, li pran tout. Èske w wè pa m gen? Ou wè m gon pakèt bout vyann met nan pa w la? M pa jwenn yo. Anben ou ba li yo. E nan pa m nan m te pran m ba li yo. E mwen te pran ba li. Ebyen. Lòt ap pran a, pou m mal chwazi pou mwen.